Hello, kòman nou ye? Jodi a mwen vin avèk yon resèt ki se makaroni gratine. Dlo mwen gentan ap bouyi, mwen te ajoute yon ti lwil epi yon ti magi tou piti nan dlo a. Ok, so ou menm ki ta renmen aprann fè makaroni gratine, videyo sa vrèman enpòtan pou gade li. Pa bliye envite yon fanmi w pou gade videyo a. An nou swiv toujou. Mwen ajoute makaroni mwen ladan li. Epi mwen brase li. Li vrèman enpòtan pou brase makaroni w, pou makaroni an pa kole pa anba. Se rezon sa k fè m te mete ti lwil lan tou. Makaroni m gentan fin bon, mwen mete paswa m la, m lage makaroni mwen nan paswa a. E pa bliye, pa bliye ajoute yon ti dlo frèt ladan li. Li vrèman enpòtan pou ajoute dlo frèt la. Mwen te gentan prepare piman dous mwen e zonyon. E mwen te gentan prepare vyann mouni m, farin mwen. Vyann mouni an m pa t montre nou kòman m t ap prepare. Next time lè m ap fè m ap montre nou kòman m prepare li. Sa se yon ti bè mwen mete nan chodyè an. Sa mwen pral fè sòs bechamèl la. Make sure w byen brase li. Epi m pral ajoute farin nan ladan li. So mwen pa mete twòp farin paske m gentan gen ase fwomaj. Mwen ajoute lèt mwen. E mwen menm lè m ap fè bechamèl mwen, m toujou mete an pakèt lèt, an pakèt cheese pou bechamèl mwen gou. E sa pral depan konbyen plato w ap fè. E pa mete twòp dife pa anba li tou, pou li pa brile, pou li pa gen gou brile. Mwen ajoute yon lòt lèt ankò, yon lòt bwat lèt. Jan m te di nou an, mwen menm m ap fè yon gwo plato makaroni. Mwen renmen lè makaroni m gen anpil bechamèl ladan l. Mwen brase li. Rezon k fè m brase se paske mwen te gentan mete farin nan, m pa vle farin nan kole. So li vrèman enpòtan pou brase li. Fò gen pasyans pou fè makaroni gratine. Mwen mete yon ti galon lèt, pa anpil, yon ti tat tou piti, sorry. Pa ajoute dlo. Si w wè l manke, ajoute lèt. Ou pa gen bwat lèt, ajoute galon lèt. Pa ajoute dlo nan bechamèl nou. Ok, mwen mete piman dous avèk zonyon. Fòk ou gen pasyans pou fè makaroni gratine, jan mwen te di nou sa deja. Pou makaroni w byen sòti, fòk gen pasyans. Ou make sure w byen brase li. Vrèman enpòtan. Mwen ajoute yon ti moso magi tou piti. Pa vrèman anpil. E si w wè l ta manke magi, ou mèt ajoute magi toujou. Paske fò li gen gou. Mwen te ajoute yon ti jiwòf, ti poud yo. Ok, epi m ajoute yon ti piman pike, ten a pèsi. Ou menm ki pa gen poud jiwòf lan, ou ka ajoute bout jiwòf yo, just pike l nan piman an. Make sure w brase yo. Pa mete twòp dife pou makaroni an pa gen gou brile, pou bechamèl lan pa gen gou brile. Kòmanse pran sant lan, wi. Santi bon. E la pou n ta la, timoun, pou n ta pran sant bechamèl sa. Se bechamèl lan ki vrèman enpòtan. Se li ki pou gou. pou makawoni w gou. Mwen ajoute yon ti moso magi tou piti ankò, paske mwen goute l, li pa gen magi, so ou oblije ajoute ti magi ladan tou piti. Paske ou konnen lè w ap ajoute lèt lèt, li ap manke ti magi. So ou ajoute ti magi tou piti. Magi an pa vrèman bon pou sante w, men li enpòtan pou manje a bon tou. Mwen ajoute cheese, make sure nou achte bon cheese, pa pè pou nou depanse lè n ap fè makawoni gratine nou. Nou ajoute bon bon cheese, paske se cheese an ki enpòtan nan makawoni an. So, se sa k fè pi devan nou pa sipoze mete twòp magi, paske cheese an gen ti gou magi, gen ti gou sèl ladan l tou. M ajoute cheese toujou, paske se cheese an ki pou fè bechamel lan près. Se rezon sa k fè m te di nou mwen pa mete twòp farin, mwen gen ase cheese. E pa mete twòp dife anba sòs bechamel lan pou l pa brile. Ou menm ki kontan videyo sa, jan m di nou an, pa bliye envite yon fanmi w pou yo vin abòne a chanèl lan e nou p ap regrèt. Mwen ajoute ti cheese toujou. Cheese lan enpòtan, mwen achte plizyè kalite cheese pou mwen mete nan bechamel lan. E sa pral depan konbyen plato w ap fè. E mwen renmen lè makawoni m gen anpil bechamel ladan l, li vrèman gou. Nou wè sòs lan pa vrèman gen cheese ladan l, nou wè l on jan blanch, e li bezwen cheese toujou. So make sure lè n ap mete cheese sa yo, make sure nou pran kiyè nou kraze cheese yo pou cheese lan pa fè boul nan makawoni an. Fò ou genyen pasyans pou fè makawoni gratine. So se sa k rele pasyans lan. Nou wè kòman m ap kraze cheese lan. Cheese yo bout. Nou wè kòman yo bout. Yo poko fin kraze. Ou make sure pou kraze cheese ou byen kraze nan bechamel lan, nan sòs bechamel lan. Nou wè kòman l kòmanse bèl. And aprè, si w vle retire ten a pèsi an, ou ka retire li, si w vle. Paske ou pa lage ten a pèsi an nan makawoni an. Non. Depi bechamel ou fin bon, ou pa lage li nan makawoni an. Ou just retire li, jete l. E ni piman tou. Sòs bechamel mwen gentan près, kounye a m pral ajoute piman dou, m di piman dou, sorry. M pral ajoute vyann mouni an. Jan m te di nou an, m pa t montre nou kòman m t ap fè vyann mouni an. Next time, lè m ap fè vyann mouni an, m ap montre nou kòman mwen fè vyann mouni an. Vyann mouni an vrèman gou e li vrèman enpòtan pou vyann mouni an gou tou, pou w ka mete l nan sòs bechamel lan. Li enpòtan anpil, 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 anpil. Make sure w byen brase li. Paske nou ka wè vyann mouni an, li gen bout mòso ladan li, kraze li. Ok, sa se makawoni mwen. Jan nou wè l lan, m pral mete sòs lan ladan. Sòs lan te gentan fin bon, byen près. Nou wè kòman l byen bèl. Mwen mete sòs lan ladan li, epi mwen pral brase li. Make sure makawoni w byen, byen pran nan sòs bechamel lan. Nou pa vle pou enpe pran, pou enpe pa pran. Fò tout nèt pran nan sòs bechamel lan. Li vrèman enpòtan pou nou gen pasyans e pou tout makawoni an byen, byen, byen pran. Oh my God. Bagay sa tèlman gou. Anfen, ou menm ki lakay ou ka kouri al eseye l. E videyo a vrèman enpòtan. Pa bliye rele yon fanmi, yon zanmi w pou yo abòne a chanèl lan. Ou menm ki kontan travay sa, pa kontan sèlman pou ou, kontan pou yon lòt sè, yon frè, yon lòt sè, yon lòt frè, pou yo vin aprann. E plis, nou wè kòman m ap byen brase li. Byen brase l. Oh, wow. M konnen bouch ou ap kouri dlo la. Ok, sa se plato a, m pral mete makawoni an. Mwen mete yon ti bè ladan l. Bè a vrèman enpòtan pou li pwoteje makawoni an, pou makawoni an pa brile. Mwen pa genyen spray lan, gen spray, genyen, si w pa gen spray lan, ou ka mete ti bè pou li pa brile. Ok? So, m ap prepare makawoni mwen pou mwen mete li anba fou. Ok, so, ou menm ki pa konn konbyen dife pou bay, pou makawoni ou kwit, mwen menm mwen konn mete 250, sa pral depan. E mwen mete ti cheese, mwen simen li a cheese. Cheese lan vrèman bay makawoni ou bèl koulè. Se rezon sa ki fè mwen mete cheese lan. Pou l bay makawoni ou bèl koulè. So mwen pa mete li anba fou, m pa montre nou tout bagay yo, men makawoni an gentan bon. Mwen ba li 45 minit pou li kwit, e makawoni m gentan kwit, e m ap di mèsi a tout moun ki t ap gade ti videyo sa, e m ap remèsye ou menm ki toujou nan chanèl lan, envite fanmi, zanmi avèk videyo a. Mèsi.